ankò, nou gen l sou kòl Lòdwen, maestro a pa janm rele m, m pa janm rele l tou, m jis ap ret tann, mwen di ke m pap monte stage Nu Look, tout tan ke mwen menm avèk maestro nou pa chita a 2 pou n rezoud pwoblèm sa paske Nu Look ap still pral Matinik Gwadloup Giyàn ap pral a Paris, m pa ka konprann sa kap pase an, etan ke 22 zan. Ou di m yon bagay ke m ba w nwa sur blanc, m di w nwa sur blanc, men ekip al lòt bò a se menm pwomotè sa ki fè petisyon pou li. Men Rutshelle ale se menm pwomotè a. Gon ekip lòt djaz ki ale ki gen mizisyen ki pa menm gen rezidans menm se misye ki fè petisyon pou yo. Poukisa mwen menm sa k ap pase la nou mete m nan konfizyon, mete m nan yon sans kote ke m di bon sa avè m yo gen pwoblèm nan di Maes se mèt djaz ou ye. Ou panse pwomotè a pral rele Sharba, li pral rele Ti Joe, li pral rele Maman ou manadjè Djakout, ou pou l di ke e li pap fè petisyon pou de twa mizisyen bagay sesi sela. Kòman djaz la pral jwe? Èske ou pral pran Etazini ou mete an Ayiti? Ou pral pran Etazini pou mete an Ayiti pou di ke tout tan yon mizisyen pa citizen e ke w pap fè petisyon pou yo, e tout sa ka ale nan menm pwogram m sipoze al jwe a, nan menm festival m sipoze al jwe an tou. Ou fè petisyon pou yon pakèt mizisyen ki pa menm genyen stati ke m genyen an. Kot bagay la ye la? Ok, now. Fò m ka chita avèk maestro a. Trè byen. Alix, nou tou lè de rann tout moun konfi la a. Kisa n pral fè la a? Se tankou nou tou lè de, youn ap tann kòl lòt. Paske maestro a di w lè ou fin, lè ou un petit peu kalme ou, l ap tann kòl ou. Non men sa sòti aprè mwen al defann tèt mwen de akizasyon ke l mete sou do m. Se aprè m al defann tèt mwen, aprè akizasyon l mete sou do m, m al nan Guy Wewe ki t ap fè yon show e pou m al defann tèt mwen paske avèk gwoup alye pa l yo, yo pa t ap janm ban m vin defann tèt mwen paske nèg sa yo se lapide yo t ap lapide m, di de bagay ki pa sa sou mwen e devalorize m, di de bagay, denigre m, tou sa. E lè mwen ale avèk Guy Wewe pou m al eklèsi, pou m al bay, pou m al demanti ke akizasyon ke yo mete sou do m avèk prèv ke m genyen, paske mwen menm gen prèv, mwen gen prèv, mwen gen evidans, m gen yon seri de bagay nan men m. Se pa ke m pral di yon bagay, m pral, Nozil pral pale konsa, m gen prèv, m voye yo ba ou, mwen gen prèv. And then, malgre sa, san m pa konnen, yo te gentan sou liy m, lè m ap pale ak Guy Wewe, pou yo entimide m, pou ke m pa pale, pou m pa vin eklèsi tèt mwen. Kiyès ki te gentan sou liy nan? Maestro ansanm avèk alye l e Venus e randevou a. Imajine w aprè 22 zan pou maestro ap pran yon. An, lè w t al fè entèvyou a, maestro a te gentan sou liy nan anvan menm ke entèvyou a kòmanse? Yo te gentan sou liy nan, paske lè m ap gade e m ap tande e vwa a k ap monte, se pa yon telefòn ki t ap sonnen. Men yo te gentan sou liy nan. Yo te gentan sou liy nan pou te kapab entimide m, pou te kapab fè tankou ke mwen menm parèt lèd. Paske imajine toi, si w akize m ou gen yon prèv de akizasyon ke ou mete sou do m nan, poukisa ou oblije pou w monte pou w vin entimide m, pou w enpeche m e pale de sa ou di an ki pa sa? E pandan y ap di de bagay de mwen menm nan emisyon pa yo a, m pa monte, m pa mande yo tou pou m te monte. Ok, poukisa lè m pral defann tèt mwen an e ke mwen menm mwen gen prèv pou m demanti yo, poukisa nou monte nou vin pou n entimide m, pou nou tankou fè tankou pou m pa ka pale, pou m pa ka di dis ni dat? Kot bagay la ye la? Menm nan tribinal, yon jij rele w, avan yo kondane w, yo mande w sa w te fè a, bay esplikasyon. Ou tande koze, mesye. Ou konprann? Imajine toi, kounye a m vin tounen yon moun, m gen fanmi, m gen zanmi, m gen pitit. Mwen gen yon non tou. Lè w di yon bagay de Alix Nozil, li rive lwen. Lè w di l mal de mwen, ou di l de byen de mwen, li rive lwen. Moun ap tande. M gen pitit, pitit mwen nan kolèj, pitit mwen nan high school. Depi yo wè non papa yo sou Facebook yon de yon bagay, menm lè yo pa pale kreyòl byen, yo montre yo, yo translate li pou yo konn kisa y ap di de papa yo. M gen zanmi tou, m gen kondisip de klas mwen tou. Mwen gen yon vi, m gen yon pèsonalite, mwen gen yon diyite m ap sovgade. M pa denigre moun, m pa pale de biznis moun. Evens se menm bagay sa, Evens m ap di w. M ap di l pou tout fanatik nou, le fanmi nou, le peyi m, le monde entier ap tande l. Si m mande pou m chita avè w, ou di ke w p ap chita avè m, Ou di w pa bezwen tande m, ou pa bezwen pale avè m. Se menm pwoblèm sa a ki koz peyi nou jounen jodi an la a. Nan pwoblèm sa a peyi nou ye, moun ap soufri an Ayiti, moun ap kite peyi an, ap pran ti batiman, ap pran ti yatch, ap fanm ki ansent ap mouri nan dlo ak timoun nan vant yo, fanm ki ansent ap rive nan forè k ap mache pandan mwa de mwa, y ap bat yo, y ap tiye yo, y ap mouri nan forè, rivyè ap pran yo. Se paske se tèt ansanm sa a, se chita pale lè a lòt sa a. Se paske gon seri de moun ki wè enterè pèsonèl, ki wè enterè pòch yo. Si nou te konn chita pale ansanm, jounen jodi an, pou n te rezoud yon seri de pwoblèm, m ap pale dirèkteman, enkli politisyen peyi m, nou te konn chita pale ansanm, nou te konn wè peyi. Jounen jodi an, moun sa yo pa ta pral mouri nan dlo ak timoun ki nan vant yo ki ansent konbyen mwa. Se menm bagay sa tou ki djaz la, se yon djaz k ap sèvi lemond antye, k ap sèvi yon popilasyon. Si yon bagay ki rive, m mande w, se ou ki lidè m, se ou ki mèt djaz mwen, lead singer djaz mwen, se ou ki maestro. M di fòk ke nou chita pale, si w di w p ap chita pale avè m, kisa w di m fè la? Ki egzanp w ap bay? Ti jèn, gen 5 ti jèn ki vin nan djaz la k ap fè la, ki pepinyè, k ap vin pran la relèv, ke nou menm nou te ka papa yo. Ki egzanp w ap ba yo jounen jodi an la, lè w pa vle chita pale avè m, lè w ap di ke w p ap pale avè m, ou pa vle chita pale avè m, ou pa sesi. Ale w di w chita pale avè m, mizisyen di w rele m, ou p ap rele m. Kote sa prale? Se nou k pou bay politisyen peyi nou egzanp. Si nou de a nou chita ansanm n ap pale on pwoblèm pou nou rezoud li. Nou pa bezwen chita se nan radyo, se nan on live nèg talk show pou w ap rele bagay. E plizyè bagay k ap pase anndan djaz la ki sòti deyò se maestro a ki lage yo bay nèg a li yo, yo vann djaz la deyò. Jounen jodi an la, gen de bagay ou pa sipoze fè yo ankò. Fò nou kapab bay politisyen nou, fò nou ka bay peyi nou egzanp. Pou yo pran egzanp de nou menm. Lè gon bagay rive, nou chita nou rezoud li antre nou. Ou pa pli gran pase m pa pli gran pase w, ou pa. Mesye k pli gran pase nou an, li rele Bondye nan syèl lan. Se li ki ba nou lavi, se li ki ba nou sante, se li nou depan de li. Jounen jodi an Evens, sa pa sipoze rive la nan medya. M pa t pran medya, m pa t al pale nan medya, m pa t rele medya. Lè moun pa wè m sou stage Nu Look a Paris, yo pa wè m sou stage Nu Look mèkredi avan Thanksgiving, moun ki rele m, kisa mwen di yo? Mwen di ke m tèlman bizi nan travay mwen, mwen pa kapab al vwayaje a Nu Look pou m jwe, mwen bizi anpil, n ap wè m trè byento. Se sa m di, m pa t monte nan medya. Si se pa maestro a ki gate bagay yo, rele nèg talk show, nèg sesi, eksplike yon seri de bagay, ap devalorize m, e kraze repitasyon m. Pou m al defann tèt mwen, se pa mwen k parèt avan mezanmi, fò n ka konprann li, fanatik Nu Look, fanmi Nu Look. Mwen menm pa t plase pou m te menm monte nan talk show pou m parèt nan medya pou m ap pale de bagay sa. Se pa sa Nu Look merite. Se pa sa jounen jodi an fanatik Nu Look merite. Maestro a pa tande moun. Maestro a pa tande moun. Maestro a sa l vle fè an se li pou l fè. Li pa tande moun. Gen de fwa fò w reflechi lè moun mande w chita pou w tande l. Kounye a konbyen moun jounen jodi a k ap soufri la a de pwoblèm sa k ap pase anndan Nu Look lan mwen menm avè l? Konbyen moun la a jounen jodi a dlo nan zye yo la a jounen jodi a la Nou pral oblije de kanpe. sa ki rive la a? Alex, m santi ke w te gen yon twoplen. Il te fallait par exemple yon platfòm pou pale, pou, you know, pour it out, you know. M wè gon, m pa konn si se bon Blondedy an, m wè gon Blondedy Ferdinand la, e si se bon Blondedy a, n ap voye salitasyon pou li. Epi li di nou, Arly sou kabann emergency, Evans show sympathy, give him a break before something happen. Well, enben n ap voye senpati pou maestro a si l sou kabann lopital, paske nou menm. Bon, mwen sorry pou m tande sa. Mwen sorry pou m tande sa, mwen trè senpati m avèk maestro an. E m pa konn sa l genyen, ki sa l pa genyen, e mwen trè senpa avè l. Epi mwen menm, sa m ap redi l ankò, Alex Nozil pa lakoz anyen k ap rive la. Alex Nozil pa t sipoze la jounen jodi an, se yon bagay ki te sipoze rezoud between mwen menm avèk maestro an a de. Se pa mwen k koz sa k rive la. Mwen vin eklèsi, mwen vin demanti akizasyon ke yo mete sou do m. Trè byen. Mèsi a tout moun ki t. Ou wè, n ap oblije fè yon kanpe paske, ou wè, menm de bagay Boston an, m deside pa pale an. Gon pakèt lòt dosye la ke m ta sipoze ba, men kòm maestro a nan moman sa. Non, si se sa, Si maestro a malad, li lopital, si se sa, nou oblije kanpe. Nou mèt kanpe show a. Nou oblije kanpe. Nou oblije kanpe epi nou voye on speedy recovery bay maestro a. Bagay la se, you know, you have to be human, you know, you have to be human. Muchi Yamamoto, kèlkeswa pwoblèm ke w te genyen avèk on moun, si moun nan sou kabann lopital, ou pa oblije ap, you know, keep going on and on and on and on, ap pale bagay zòt, bagay zòt. So, I didn't know. So, mwen fèk konnen la. M espere ke se vre, e m espere ke se bon Blondedy a ki te anba live la vrèman. And n ap kanpe l la, n ap kanpe l la. Wi, nou kanpe la. Epi, make sure ke w al wè maestro a, make sure ke w al wè l. Of course. Paske se moun sa m ye. Oh, ok, li di m wi, se bon Blondedy. Blondedy, how you doing, sweetie? Enben, ok, fèt. Trè byen. Mèsi byen. Ok, mèsi, mèsi Alix. Nou.